Yeah, so, bonjou, bonswa. M pa konnen sa depann nan ki lè n ap gade videyo sa. E m pa konnen. So, m pa fè l pou m fè buzz, paske m pa yon buzz maker. Dayè, m pa itilize bagay sa yo. E se aprè jan de bagay sa, petèt yon moun ka rekonèt mwen. Ok? So, mwen menm se Ti Frè BET. M ap viv New York. Ok? M ap viv New York. E m panse ke m pile sòl sa depi 2004. Sa vle di la, Pè Jojo, m panse ou ka konnen de 2004 jiska tan konbyen tan l bay. M gen 2 pitit nan tè a. So, m tande w ap pale de ou s on rezidan, ou s on dis, ou s on dat. E m panse n ap fè buzz sou Facebook lan. Si nèg yo atake w, m panse ou ka, ou gon platfòm ou ka joure yo. Ou ka joure yo, ou ka di yo sa w vle. So, m twouve w pa entèlijan menm. Antanke yon moun k ap viv Boston, k ap viv Etazini, pou w ap twèt moun. Ou pa ka twèt moun. Lakou a gen granmoun ladan l, oke. Sèl sa m ka di w, lakou a gen granmoun ladan l. BET pa yon pitimi 100 gadò. Oke. M la, la, New York, de 4 èdtan a Boston. Epi, lè w fè jan de bagay sa yo, ou wè m parèt tout kò m, m pa parèt pwent tèt mwen senpleman non, m parèt tout kò m. E lè w fè jan de bagay sa yo, pandan m pa konn si w gade dèyè w nan Boston, ou gen tout antouraj BET avè w. Ou pa menm rekonèt yo menm. Fanmi BET nan Boston avè w, ou pa rekonèt yo. Zanmi BET w ap bwè, w ap manje, yo tout avè w lòt bò a. Sèl sa m ta eseye di w, kòm ou pa rekonèt mwen, sèl sa m ta eseye di w, chak chen niche bwa yo jan yo kapab. Bat chen an, tann mèt li. Ou fè l, m gen live la, m gen tout bagay. Ou konn sa k rele isi. M di w sa, ou di ou s on rezidan, ou s on dis, ou s on dat. Pè Jojo, ou pa yon rezidan. Si w rezide, ou gen apèn yon mwa w rezide, oke. Ou gen yon sosyal pou w travay, ou gen yon sosyal pou w fonksyone. Ou konprann? Si w gen rezidans, ou apèn gen rezidans. Paske ou te gen yon case nan imigrasyon, li pending. Se sa k fè premye dam ou t avè l la pa ka ba w rezidans. Paske ou te fil azil politik. Epi, lè w gen yon tanporè rezidans nan men w, se yon bagay yo ba w tanporèli pou yo gade ki jan de konpòtman w genyen, ki swivi w genyen. Aprè pou w al renouvle l pou yo wè si yo ka ba ou dizan. Pou yo wè si yo ka ba ou pou dizan. M p ap di w kisa m genyen, ni m p ap moute tou pou m ap vin vante tèt mwen di sa li. Paske m wè ou moutre se kòmsi se ou k konn plis lwa isit. A bon entendeur salut. M ta swete ke BET a Mazora pa gen anyen ki janm rive yo sou responsablite w. Se sèl sa m t ap di w, pataje videyo sa, fè l rive jwenn Pè Jojo, e Pè Jojo mwen gen live pa w la. Ou konnen m gen pwosesis legal m ka fè pou ou. Non pa m sou Facebook, Seyak Jean Faubert. M ba w bon non m. M ba w bon non m, m ba w vizaj mwen. Epi, sa m ap di w pou trè klè. BET ap gon bagay pou 2. M pa pè pèdi dizan. M p ap pè bay lajistis ameriken dizan nan laj mwen non. Konprann? M p ap pè ba yo dizan nan laj mwen. M ka pran dizan prizon pou ou. M ta swete ke sa w di a, w al reflechi l. Ou Boston, m New York. Pòtoprens a Jakmèl li ye. Ok. Katrèdtan. M p ap fè w menas. M pa gen pou m fè w menas, m pa gen dwa sa. Paske m konn sa lalwa isit ka fè. Ok. Men si se pou m pran dizan prizon pou ou, I swear to God. M ka pran dizan prizon pou ou. Ok. Bat chyen an tann mèt li. Lakou a gen granmoun ladann tande. Lè w ap pale, e m panse se sou dènye moun ou t ap tou frennen. Tou frennen fè tout sa w ap di yo. tou frennen. M pa ba w presyon, ni wè, jan m ap pale, m ap pale kalman. Kalm m ap pale. M pa pale avèk emosyon, m pa pale avèk anyen. Ou konprann? W ap fè ti bòz ou, w ap fè ti kòb ou, fè kòb ou. So, a bon antandè, sali. E sa m t ap di w senpleman. Oke? Ou gen yon rezidans 2 zan nan men w. Si w genyen l pou yon mwa, apèn ou genyen l pou 2 mwa. Oke? M ta swete ou pa fè, lè w al renouvle l, pou m pa fè pending li pou ou. Oke? Pou m pa fè revoke l. Sèl sa senpleman m t ap di w. Bye.